What's up YouTube, nou tounen ankò pou yon lòt videyo. Jodi a nou pral li nan Jenèz chapit 13. Avan menm ke nou li Jenèz chapit 13 la, n ap fè yon ti tounen nan Jenèz chapit 3 a pou nou kapab fè w wè yon bagay ki trè enpòtan ke nou te yon ti jan pase sou li dènye fwa ke nou te li Jenèz chapit 3. N ap sèlman wè premye pati ki nan vèsè premye. Li di, Le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs. Donk, se pati sa ke nou vrèman bezwen an. Sa ki vrèman enterese nou nan pati sa, se mo rize. Nou kapab wè li di sèpan an se te animo ki te pi rize nan bèt ke Bondye te kreye yo. Donk, kòman sèpan an te ka fè animo le pli rize si potko gen peche? Si Adan ak Èv potko manje fwi defandi a? Amwen ke w pa ta konnen sa mo rize a vle di. Pou sa, ann fè yon ti kout pye nan diksyonè pou nou wè kòman yo defini mo rize a. Olye de rize, ann nou chèche kisa riz ye pito. Paske rize se adjektif la, ann nou chèche non an pito ki se riz. Tankou nou kapab wè sa la, la ruse signifie malice. Ce terme désigne l'habileté d'une personne à agir de façon astucieuse, maligne, voire fourbe ou déloyale afin de parvenir à ses fins. Alò, yon pakèt mo yo itilize la, men nou wè se yon pakèt move mo. Ou wè fourbe, ou wè delwayal, yon moun ki pa onèt, bagay sa yo. Kòm yon dezyèm definisyon, yo di la ruse est un stratagème utilisé pour tromper. Nòmalman, yon moun ki rize, se yon moun k ap twonpe moun pou pwòp enterè pèsonèl pa li. Donk, se yon moun k ap fè zewo tounen nèf jis pou li kapab atenn objektif pa li san li pa rann kont ki konsekans sa ka gen sou lòt moun. Donk, se yon moun k ap fè nenpòt bagay jis pou kapab satisfè bezwen ke li menm li genyen. Ban m ba w kèk egzanp de moun ki te rize ke w ap jwenn nan Bib la menm. Nou gen istwa Ezaou ak Jakòb. Pou moun ki li Labib, w ap sonje nan istwa sa a, ou gen Izaak ki se papa ti mesye sa yo. Anvan Izaak te mouri, Izaak ta pral beni Ezaou, ki se pitit ke li te renmen anpil. E ke lè Jakòb tande sa, sa Jakòb fè, li degize kò li menm jan ansanm avèk Ezaou, paske Ezaou te gen anpil plim sou po l, li tiye yon bèt, epi li mete po bèt la sou li, epi li di papa a se li menm ki Ezaou, e ke li fè papa a beni l, alòske se pa li menm ki te Ezaou vrèman. Nou pa menm bezwen ale pi lwen, nan istwa Abraram nan. Si n sonje dènye chapit ke nou li, nan Jenèz chapit 12, ou wè kote Abraram te di madanm li, pou li kapab di ke se sè l ke li ye, yon fason pou ke li te kapab jwi de yon seri de privilèj nan wayòm kote li ta prale a. Donk nou kapab wè Abraram se yon nèg ki te gen anpil riz. Lòt egzanp ke nou ka pran ankò se madanm Samson nan Bib la ki rele Delila. Nou tout konnen Samson se te yon nèg ki te gen anpil fòs, se te yon nèg ki te vayan, misye te konn ap venk anpil lòt lame, lòt nasyon. E ke madanm Samson te itilize riz li pou l te kapab twonpe Samson nan yon fason li fè Samson bay sekrè ki fè Samson te gen anpil fòs, epi li pran sekrè a, li al pote li bay ènmi Samson, e ke moun sa yo te arive kaptire Samson. Epi m pa konnen si nou reyalize sa nan Jenèz chapit 3, nan vèsè premye, nan premye pati a, w ap wè l di, Le serpent était le plus rusé. Si l di le plus rusé, sa vle di te gen lòt rize, e ke sèpan se te li menm ki te pi rize pase lòt yo. Kòman fè te ka gen tout rize sa yo, kòman fè te ka gen tout twonpri sa yo, tout move bagay sa yo k ap pase, alòske Adan ak Èv potko menm manje fwi a. E nou konnen ke avan ke Adan ak Èv te manje fwi a, donk yo di tout bagay te pafè. Donk se apre ke yo fin manje fwi a, peche vin antre nan mond lan e ke Bondye vin modi yo epi tout bagay vin dejenere konsa. Men poutan, lè nou li nan Jenèz chapit 3, se pa sa ke nou wè. Nou wè ke yon mond ki te deja gen moun k ap twonpe moun pou pwòp avantaj pa yo. Nou wè ke se yon mond kote ke te gen plizyè rize e ke le serpent était le plus rusé parmi les animaux des champs. Donk te gen anpil lòt animo ki te rize tou. Jenèz chapit 13, li di, Abraham remonta d'Égypte vers le midi, lui, sa femme et tout ce qui lui appartenait, et Lot avec lui. Abraham était très riche en troupeaux, en argent et en or. Il dirigea ses marches du midi jusqu'à Béthel, jusqu'au lieu où était sa tente au commencement, entre Béthel et Aï, au lieu où était l'autel qu'il avait fait précédemment. Et là, Abraham invoqua le nom de l'Éternel. Lot qui voyageait avec Abraham avait aussi des brebis, des bœufs et des tentes, et la contrée était insuffisante pour qu'ils demeurassent ensemble, car leur bien était si considérable qu'ils ne pouvaient demeurer ensemble. Gade byen sa yo di la, nèg yo te tèlman gen byen ke yo pa t menm ka viv menm kote. Men, sonje tou, anpil nan byen sa yo, Abraham gen yo se atravè riz ke li itilize ki fè li gen tout byen sa yo. Il y eut querelle entre les bergers des troupeaux d'Abraham et les bergers des troupeaux de Lot. Les Cananéens et les Phéréziens habitaient alors dans le pays. Si w byen gade, w ap wè pati kote yo di les Cananéens et les Phéréziens habitaient alors dans le pays, sa pa gen okenn rapò ak istwa ke y ap pale a. Pwobableman, skrib ki t ap ekri pati sa, oswa rekopye pati sa, te gen kèk ideyoloji ke li te vle fè pase e ke li te oblije ajoute pati sa. Paske si w byen gade, nan vèsè 8 la, se menm istwa ki nan vèsè 7 la k ap kontinye. Vèsè 8, Abraham dit à Lot, Qu'il n'y ait point, je te prie, de dispute entre moi et toi, ni entre mes bergers et tes bergers. car nous sommes frères. Tout le pays n'est-il pas devant toi? Sépare-toi donc de moi. Si tu vas à gauche, j'irai à droite. Si tu vas à droite, j'irai à gauche. Lot leva les yeux et vit toute la plaine du Jourdain qui était entièrement arrosée. Avant que l'Éternel eût détruit Sodome et Gomorrhe, c'était jusqu'à Tsoar, comme un jardin de l'Éternel, comme le pays d'Égypte. Lot choisit pour lui toute la plaine du Jourdain et il s'avança vers l'Orient. C'est ainsi qu'ils se séparèrent l'un de l'autre. Abraham habita dans le pays de Canaan et Lot habita dans les villes de la plaine et dressa ses tentes jusqu'à Sodome. Donk, nou kapab wè, nèg yo vin tèlman gen byen, e sèvitè Abraham ap goumen avèk sèvitè Lot, paske gen twòp byen. Vèsè 13, Les gens de Sodome étaient méchants et de grands pécheurs contre l'Éternel. L'Éternel dit à Abraham, après que Lot se fut séparé de lui, Lève les yeux et du lieu où tu es, regarde vers le nord et le midi, vers l'orient et l'occident. Car tout le pays que tu vois, je le donnerai à toi et à ta postérité pour toujours. Je rendrai ta postérité comme la poussière de la terre, en sorte que si quelqu'un peut compter la poussière de la terre, ta postérité aussi sera comptée. Gade yon egzajerasyon ki gen nan vèsè 16 la la. Yo di y ap rann posterite Abraram tankou pousyè ki gen sou latè, e ke si yon moun ka konte pousyè ki gen sou tè a, y ap ka konte posterite Abraram. Nou pa vle di se yon manti, n ap senpleman di ke se yon egzajerasyon. Èske w panse ke posterite Abraram jounen jodi a, yo tèlman anpil ke moun pa ka konte yo? Popilasyon Izrayèl la sèlman anviwon 9 milyon abitan, e ke sipèfisi teritwa yo a li nan 22 145 kilomèt kare. Si nou konpare l avèk Ayiti, sipèfisi Ayiti 27 750 kilomèt kare, e ke nou gen yon popilasyon ki anviwon 12 milyon abitan. Donk Ayiti, malgre ke li piti, li pi gran lontan pase Izrayèl, ki se nasyon sa ke yo di ke ki ta pral gen posterite li tankou se pousyè ki sou latè. Alò, pral jwenn yon pakèt teyolojyen oubyen pastè ki pral di w ke li pa t ap pale de nasyon Izrayèl la, li t ap pale de legliz. Se tèlman pou montre w fason ke moun sa yo ka tòde nenpòt sa k di nan Bib la pou yo fè y di sa ke yo ta vle ke li di. Ki kote yo jwenn sa? Paske sa pa ekri nan Bib la. Pa gen yon kote nan Bib la yo di w ke se de legliz li t ap pale, li pa t ap pale de nasyon Izrayèl. Ou p ap jwenn bagay konsa. Donk se yon moun menm jan avè w ki just reflechi, ki di, bon, vèsè sa yon ti jan bay pwoblèm. Kòman nou ka fè pou nou rezoud sa? Ebyen, oke, an nou vin ak tèl esplikasyon pou moun yo. Epi, men kòman yo vin ak esplikasyon yo pou ou, epi ou menm ou kwè nan yo, w ap defann, w al goumen, w ap di, ey, men kisa y ye. N ap kontinye nan vèsè 17, li di, Lève-toi, parcours le pays dans sa longueur et dans sa largeur, car je te le donnerai. Abraham leva ses tentes et vint habiter parmi les chênes de Mamré qui sont près d'Hébron, et il bâtit là un autel à l'Éternel. Ou ka toujou li Bib la e pran kèk bon konsèy ke yo ekri ladan, men afè pou ap di ke se Bondye ki te enspire moun yo pou ekri istwa yo, sa se manti. Bullshit. Se la ke n ap met yon fen avèk videyo nou pou jodi a. Nou remèsye nou chak ki te pran tan pou kapab gade videyo sa. Pa bliye pou kapab pataje videyo a, bay videyo a yon like si w te renmen. Kite yon kòmantè pou nou epi pa bliye abone ak chanèl la pou kapab wè lè nou poste nouvo videyo. Pa janm bliye sa, kesyone tout bagay. Peace!